Kisa ke nou kapab fè pou nou ede yon moun tankou Jilda ki te pase anba pon, ki fè wout a pye tou ansent? Bon, avan m kòmanse, mwen salye tout dyaspora dedouble ki ap koute nou la nan moman sa la. E ke m pa kache di w, nan moman sa la, si m di yon moun trè byen, se paske se li menm kòm yon modepas ke w ka di ki fè mwen m di yon moun trè byen. Men an lon tèm, mwen pa byen, mwen pa trè byen paske ou nan peyi, ou pa ka travay, ou te vini yon fason. I'm in delay. Mwen, lè w nan peyi, ou gon jan w te rantre nan peyi a, ou mache a pye pou rantre la, epi jounen jodi an la, ou toujou an difikilte pou travay, e kounye a la, men prezidan koupe depi se kat travay nan men moun, ou p ap fè anyen. M pa jwenn ki mo ke m te kapab di. So, lè yon moun mande m kòman m ye, yes, mwen di mwen trè byen. Men m konnen ofon mwen pa trè byen. Jilda se youn nan moun ki te vini a pye sot Ayiti. Pase plizyè peyi. Anpil peyi. Lè m t ap tande, m te fè l premye entèvyou, sa te fè m kriye. M te rankontre avè l plizyè fwa, nou fè yon pakou ansanm. Lè m tande sa k ap pase ankò, m te panse ke gen bagay ke l te gentan fè, but ki pa t gentan acheve. Ou mande egzakteman kòman l ye, si w fin fè tout peyi sa yo a pye, kounye a pou w nan yon sitiyasyon kote w panse ke yo ka mennen w bak, tounen bak avèk chenn nan pye. Kòman w ye, Jilda? Ah, sa se yon katastwòf. Yon katastwòf doulè. Doulè epi ki enkane nan panse mwen ki pèmèt kòmsi strès vle fini ansanm avè m. E m rete kwè se pa sèl mwen menm, paske se pa sèl mwen menm ki te pase nan wout a pye ki rantre la, soti depi Brezil pou rive la. Gen anpil nan nou, e m pa konnen konbyen nan nou ki te pase menm jan k ap tande m la, sa vle di se nou tout ki nan pèn, se nou tout ki nan doulè. E w ap jwenn twa ka nan nou menm la, nan moman sa la, w ap wè kòmsi nou gentan tounen tankou e fil ak egiy tèlman nou gentan piti. Paske nou pè mache, nou pè pran lari, nou p ap travay, sitiyasyon an vrèman konplike nan men nou. M pale o non de tout moun ki te pase nan wout a pye ki te antre la. Paske m pa konnen konbyen nan yo la ki ka sou lin nan k ap tande an menm tan. N ap wè m on ti jan emosyonèl lè m ap fè Jilda entèvyou paske m te pale avè l deja. E lè m te pale avè l premye fwa, m te yon ti jan etone paske m pa t konnen Ayisyen t ap viv nan yon eta parèy. M pa t konnen, m konnen sitiyasyon l lè l rive nan Bwouklin, lè l rive nan Nouyòk, kòman l te ye. E kounye a pou wè sitiyasyon ke moun nan vin twouve l ankò, li vrèman di pou wè pèp nou an ap pase mizè sa yo, epi nou rete n ap rele tèt nou lidè. Kote nou ye? Ann poze tèt nou kesyon mezanmi. Kisa n ap fè? Ki preparasyon nou fè pou Jilda pou l tounen bak nan peyi l? Subscribe, Abonner, like, like, and share. Epi pataje.